Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de ki kote w ap gade nou sou planèt la. Pou yon lòt fwa, se mwen menm Ruth Anastasia ki rantre lakay ou pou prezante w yon lòt sòti Haïti Connexion. Nan sousi pou fè limyè sou yon pakèt zòn blakawout ki egziste nan fason aji nou anndan sosyete nou an, alafwa tout lòt kote kominote nou an pa sispann ponmen zèl li atravè mond lan. Staff Haïti Connexion ap pèsiste foure zo nan kalalou pou kontinye pale Ayisyen, pale vodou ak kònòsò savan konnen nou yo. Jan nou te deja di l sou panèl sa, vodou ak Ayisyen se de mo ki marande tankou de siyamwa ki pran pwen, pa dekole. Pa egziste fason pou konprann tout bon yon Ayisyen si w pa konprann vodou. Sa ki pouse nou rapid vit poze kesyon fondamantal sa. Èske nou menm Ayisyen nou konprann tèt nou ak kilti nou ki fè yon sèl? Envite n ap resevwa nan emisyon jodi a sitiye li nan peyi Etazini. Se yon kokennchenn kònòsò nan zafè sosyete, kilti ak lasante ki pa manke chapo ak kantite galon sou zepolèt li. Ekriven, sosyològ, etnològ, antwopològ, medsen, answit mistik ayisyen. Gwo bout tonton gason sa a pa lòt ke Abou Baka Cossy Aïma Cossy. N ap envite nou byen enstale nou pran ti chèz ba nou paske se pa de koze ak bèt ki pral tonbe. Avan nou pase stidyo a antèn nan, n ap envite w like, pataje ak abòne chanèl sa, si w potko fè sa. Pou kapab patisipe nan ede nou gen yon bon referans ak ede travay nou yo grandi. A tout senyè, tout onè, se avèk yon chodyè lakontantman n ap resevwa le grand Aboubaka nan emisyon jodi a. Deja nou di w mèsi dèske w reponn prezan pou yon lòt fwa nou pral pale ayisyen, espesyalman vodou, yon fason pou n devwale yon seri de kontrent majè ke fò souvan anpil moun inyore, oubyen pè abòde, nan kontinye swa asepte yo oubyen anbrase yo, swadizan kòm kilti yo anndan vodou. Pou n kòmanse, èske w kapab prezante tèt ou pou gran piblik lan k ap gade w oubyen k ap koute w an podcast, nan machin yo oubyen nan travay yo, eksetera? N ap di yon gwo kout ayabonmbe, ayibobo, ayivodou, ayizan Ayiti, a Ayiti Koneksyon fè nou pa de onè sa a pou n prezante yon entèvyou sou kesyon peyi Dayiti, sou koze antwopoloji, sosyoloji e istwa nou atravè gwo medya sa a ki se Ayiti Koneksyon. Non pa m se Aboubaka Adoumgui Diwèlo Kosiama Kossi, e non de fami ke manman ak papa m te ban mwen, se Erwin Beauvil. Kiyès ki Aboubaka? Aboubaka, jan m sot di l lan, nou soti nan lakou Nouyòk depi tou piti, se la nou fèt, e paran nou te jije bon ke nou pa t kab rete viv avèk yon mantalite etranjè, Ebyen, nou te al grandi ann Ayiti, kote ke nou fè tout etid primè nou e etid segondè nou. Nou pase kay Mona Guérin, Gladys Wagner opa Otro Galo, e nou janbe n al tonbe nan Kolèj Kanado-Ayisyen. Aprè etid sa yo, nou vin rantre pa bò isit, nan lakou Nouyòk, kote ke nou antre nan inivèsite e nou pran yon diplòm an antwopoloji, espesyalite nan antwopoloji kiltirèl e sosyoloji. E de la etan, nou travèse tou e n al fè etid medikal, etid medsin o Meksik. E jiskaprezan nou an kou pou nou fini avèk etid medikal sa a. Donk, an gwo, se pakou nou e nou anime plizyè emisyon de radyo atravè le tan, pandan yon espas de 15 an. E aktyèlman, nou fè pati de Vodoulé ki se yon estrikti antwopoloji ki te kreye pa le gran frè Rony Manoly. E nou gen avèk nou Jean Joseph Gouze Benjamin e mwen menm Aboubaka, kote ke nou trete de sijè ekstrèmeman avanse sou kesyon sosyal nou e tout kesyon ki gen rapò avèk kilti lakay. Donk, mwen se ekriven e istoryen de kilti afrikèn ayisyèn e sitou nan panafrikanis. E de la etan, nou kontinye ap evre, kontinye ap travay, kontinye ap fè de rechèch pou nou kapab konprann evolisyon e mal kadik pèp ayisyen an e pote yon solisyon pou nou wè si l kapab amelyore. Aboubaka, ou fè pati de kèk ra konosò nan sèk vodou a ke mwen pale de filozofi ak elitim anndan vodou a. An verite m pap ba w manti. Pafwa m konn ap mande tèt mwen èske vodou a pa pyeje nan men nou menm Ayisyen? Bon, e mwen panse ke nou fè revolisyon mistik la deja, e sesi depi plizyè ane ke n ap goumen, e sitou avèk la grande révolte de Makandal e ki pral mennen nou a 1791. E de la etan, nou kontinye nan revolisyon an jiska 1804, kote ke nou fè pwoklamasyon de lendepandans. E pou tout lòt revolisyon ke nou pa fè, se paske nou vin an reta de faz. E fò n pa bliye tou ke depi lè zansèt nou yo te nan esklavaj, lemonn t ap evolye paske menm kolon yo ki te mete nou nan esklavaj la, kisa yo te fè yo menm? Yo t ap evolye nan plizyè lòt domèn. E plizyè lòt domèn sa yo, ki se domèn e denèji, e an palan de elektrisite, domèn de transpòtasyon, e fewokaril, tren, e nan komès, e menm nan transpòtasyon ayeryèn. Donk, nou vin wè ke tout sa yo pase sou nou pandan plis de 300 zan. Donk, de se fè, le kontinan afriken soufri e tout koloni yo ke kolon yo te gentan akapare yo epi pou yo te mete zansèt nou yo an esklavaj. Donk, si gon revolisyon ekonomik, nou panse ke revolisyon ekonomik la pral vini apre. Sètadi, si ke nou pa t endisipline, si ke nou pa t pran yon seri de pyèj de loksidan, donk nou t ap lwen nan revolisyon ekonomik nou. E ekonomi nou detwi, jis paske nou genyen yon maljerans de teritwa la, mistikman, byen ke nou pa fin fè revolisyon mistik nou, e de la etan, nou pral tonbe nan sa n kapab rele yon enbroglio sosyolojik, kote ke tout moun, tout gouvènman ki monte, pral mete nasyon an an dewout. E poukisa? Paske yo pa vrèman konprann sosyoloji de lòm nwa. Yo pa konprann kisa zansèt nou yo te fè vre. Donk, pa janm gen tan, pa janm gen etid ki chita pou aprann veritableman e konba sa, lit sa de libète ou lamò lan, kisa ke li te reprezante pou nou menm nan teritwa ke zansèt nou yo goumen pou li a. Donk, se sa ki vin montre ke kote nou tonbe a la, nou tonbe nan katchouboumbe. E tout 17èm, 18èm syèk, nou trennen paske nou pa kab konprann vrè baz sosyolojik nou antanke melanj de plizyè pèp ki sòti an Afrik e ki vin sibi yon enfliyans de kolon yo, nan mès e koutim ke nou vin pran e nou vin fè sèvi yo kòm pa nou, tèlke tandans relijyez katolik, pwotestan, e des résidus de la sorcellerie européenne ke nou foure nan pratik nou. Donk, tout sa yo vin detwi sosyete nou, tout sa yo vin dewoute nou antanke pèp. Donk, se reyalite sa ki fè ke nou pa janm kapab menm kòmanse revolisyon de plizyè pati nan sosyete a, tèl ke kominikasyon, medsin, e revolisyon sa nou bloke nan wout, nou pa ka fè yo, transpòtasyon, langaj, e ensidswit, edikasyon. Donk se tout sa yo ke nou te gen pou nou te travay, men te gen yon lòt plan, yon lòt ajanda. E se te menm ajanda ke lè Lafrans te voye Pétion an misyon, e li te deja gen Rigaud e pou te detwi le rêve e des héros comme Toussaint Louverture et Jean-Jacques Dessalines. Donk, detwi rèv mesye sa yo, se detwi nasyon an pou nou pa janm reveye. Donk, an gwo, se sa k fè nou rate revolisyon sa yo. Èske w kapab fè yon ramase sou prezans vodou an oubyen avèk nou oubyen pami nou, nan diferan pwen istorik nan egzistans nou, e nou menm Ayisyen, soti nan tribi yo, pase il de Gòd, travèse Atlantik lan, nan kal bato negriye yo, rive sou bout zile peyi Dayiti, tonbe nan makandal ak seremoni Bwa Kayiman pou abouti ak selebrasyon endepandans nou premye janvye 1804. Si nou retounen nan istwa sosyete dè Mawon, n ap retwouve alyans ki te fèt ant Mawon yo e tout aborijèn otochtòn ki te abite lil la. Donk, maryaj sa a li te fèt nan mòn, li te fèt nan gwòt yo. E sesi nan yon peryòd de 100 tan, depi aprè la traité de Ryswick, si nou raple nou de 1657 ou 67, m pa raple nou dat la egzakteman. Donk, Lespay te abandone lil la e pandan se tan, li te mete yon espas de tan pou maryaj sa a, alyans sa a te kapab fèt antre esklav ki te mawon yo, avèk sou dominasyon de Lespay, e mentenan rankont ki te genyen avèk rès aborijèn otochtòn yo. Nou vle pale de Tayinos, lè Siboney, lè Arawak e lè Karib, byen antandi. Donk, nou vin wè ke alyans sa a vin ba nou sanpwèl. Men, sanpwèl la pral yon defòmasyon de yon gwoup otoktòn ke yo te rele lè Simpwela. E Simpwela sa yo, yo te toujou avèk yon lòt gwoup ki rele lè Siboney. Siboney yo, se te sa ki te konn al kache nan gwòt yo. E de la etan yo te pase anpil sekrè de gwòt la e de teritwa la, de estrateji de sirvivans lan avèk pèp sa a ke yo te rankontre an, ki te yon melanj ki te vin kache nan mòn yo. Donk se sa ki pral vin ba nou sanpwèl la. Ki yon rit byen detèmine, yon rit de sirveyans, yon rit tou ki ap gade la bonne marche des choses selon rejyon, selon teritwa lan. Donk se sa ki vin ba nou sanpwèl yo. E bizango yo menm, de l'autre côté, se yon lòt sistèm de pèp ki valorize sa nou kapab rele yon jistis ekitab. Bizango yo menm, yo pral parèt avèk yon lòt fòm de strateji de konba, de reyinyon, e yo pral konsolide tout fòs ki genyen mistikman e avèk tout pèp sa yo ki te fè yon melanj nan mòn nan. An 1803, nou kapab di, pli presizeman 29 novanm 1803, te genyen sa nou kapab rele yon selebrasyon mistik pou ewo yo te mete an branl le nom d'Haïti. E Desalin te ale avèk tout lòt jenero yo. E tout jenero sa yo, yo te aksepte ke premye janvye 1804, nou pral fè selebrasyon e nou pral fè pwoklamasyon de lendepandans. Donk, se pa nan jou pwoklamasyon de lendepandans lan ke yo te bay Ayiti non. Yo te retire yo konplètman de la colonie de Saint-Domingue. E èske zansèt yo te toujou kenbe non Sendomeng nan? Nou di ke jiska 29 novanm 1803, le nom de Saint-Domingue te bani totalman avec nos ancêtres. De ce fait, Dessalines pran an chaj pou l ale a Fort Liberté, ke dan lepòk ki te rele Fort Dauphin, e a la minit ke li rive nan Fort Liberté, li te ise drapo nwa e wouj la ki di « Liberté ou la mort, désormais cette terre nous appartient. » La terre de feu, la terre que nos ancêtres nous a donnée, la terre que nos ancêtres ont été les seuls maîtres jusqu'à 1803. Donk, yo menm ki vin fè koneksyon avèk zansèt sa yo, e yo vin di ke dezòmè, tè sa a nou rele l Ayiti. An memwa de Tayinos yo, de Arawak Siboniye yo, ki te mete o sant de lil le non Ayiti, ki siyifi feu éternel ou la terre de feu. Donk, se sa ke nou rate. E pa janm gen yon selebrasyon ki fèt a Fò Libète. Se kòmsi Fò Libète pa t janm egziste menm sou teritwa la. Pa janm gen prezidan k al remèsye e pwen sa a, pwen fò sa a nan listwa nou. Donk, se tris, men se yon reyalite e pa gen yon vwa dan la nasyon ki pou di chak gouvènman gen de kote avan menm ke ou antre nan ofis anndan Palè Nasyonal, genyen de zansèt ke ou dwe al remèsye e ba yo respè. Nou ta sipoze genyen yon flanbo etènèl k ap limen a Fò Libète, ki make libète nou, ki make e tout egzistans nou. Men sa pa fèt. Donk, de se fè, nou panse ke gen anpil travay pou n fè. E èske ap genyen de lidè ou de gwoup dòm ki pral reyini, ki pou konseye menm les concernés de ce pays en termes de recherche anthropologique, en termes de responsabilité étatique, èske ap genyen? Donk, yo kontante yo de politik, e politik la, li genyen des hommes ke l dwe genyen. Paske si politik la fèt avèk de moun ki pa konnen reyalite pwòp nasyon, pwòp tè a, se nòmal pou Ayiti devni sa l devni an. Èske w kapab fè yon paralèl sou ideyal chema politiko-mistik sosyete nou pandan peryòd enperyalis Jak Premye a avèk reyalite ki dekoule apre asasinay Anperè 17 oktòb 1806? Donk, dans la réalité, lè nou antre bokou pli pwofon nan etid etnolojik de sosyete, nou vin konprann ke sosyete sanpwèl e sosyete bizango e tout lòt sosyete ki egziste, ke yo nonmen des sociétés sacrées, discrètes, et non pas des sociétés secrètes. Donk, de ce fait, nou pral vin wè ke reyalite sa pral antre nan yon lòt dimansyon, yon dimansyon de savoir, nan konesans yon pèp. Si tout lè fwa ke tout gwoupman yo de sosyete sa yo pa vrèman konnen poukisa yo gwoupe yon sosyete e poukisa ke sosyete sa yo se yo ki fòme li e ki wòl yo e antan ke gardyen e de souverènte nasyonal lan, antan ke gardyen de sekrè e teritoryal. Donk se nòmal pou nou pral wè ke gen fay nan peyi a, pral gen fay nan sosyete a. E pral gen des akizasyon ki pral tonbe sou sosyete sa yo, kote ke yo pral fè konnen ke sosyete yo pa ranpli wòl yo, men sosyete yo jis ap detwi popilasyon an, an tèm de poud, an tèm de zonbifikasyon, ensidsuit. Donk, sa yo nou poko korije yo. E nou panse ke se konesans ke nou pa genyen de vrè deviz sosyete sa yo, sosyete dè mawon, ki te fòme yon seri de milisya pou te konbat kont lesklavaj. Men mentnan, nou pa wè yon reyalite konsa. Nou pa wè l. Donk nou jis wè ke se destriksyon total de l'homme haïtien par leurs frères et leurs sœurs. Donk se Ayisyen k ap dechire Ayisyen, Ayisyen k ap tiye Ayisyen parèy yo, au profit de qui? Au profit de l'étranger et des anciens colons. Kèlkeswa peyi ke ou pran la, ke ou pran Etazini, Kanada, Lafrans, Langletè. Donk se detwi nou detwi tèt nou au profit de ces pays. E Èske nou gen respè? E pou kounye a, nou pa gen respè. Èske nou genyen referans istorik? Wi, nou genyen. E èske gon revanch ke y ap tire kont nou? Sètènman, paske nan evalyasyon sa ke nou te, sa ke koloni an te rapòte yo, a lè aktyèl, si yo t ap evalye l, yo t ap wè ke li koute menm dè bilyon e dè trilyon de dola. Donk, de se fè, nou konnen ke reyalite nou, ke nou te genyen dan le tan avèk la sosyete, li pa reflete anyen pou kounye a, li pa vle di anyen ankò. E èske nou kapab resezi nou? E tout est possible, tout lè fwa ke genyen e konsolidasyon dè panse. Konbyen tip de sosyete ki genyen nan vodou an? Ant chanprèl, bizango, zobop, èske gen yon diferant antre yo? Fò souvan nou te konn ap tande gen yon seri de sosyete sekrè ki te pou pwoteje sosyete nou an kont fòs eksteryè ak enteryè. Lè n konnen ke Clinton te resevwa ason nan Ayiti nasyonal de fen mas e nou okouran tout jounen jodi a. Majorite bandi ak kidnape se anperè nan vodou yo ki ba yo pwen disparèt avèk pou yo pa pran nan bal. Èske nou kapab di ke vodou a dewoute menm jan pèp ayisyen detounen an? Donk lan tout reyalite bizango yo, nou vin wè ke bizango yo menm, yo te la pou mete lòd. E pandan ke y ap mete lòd, yo te tou pwofite mete tout zansèt esklav yo an branl, mete tout règleman mistik ki te egziste, paske yo menm, depi nan Senegal, lè yo desann, yo te natirèlman dè rebèl e yo pa t ap rete sou lòd pyès kolon. Donk, se sa ki pral vin montre ke Bizango rijid e Bizango toujou la pou l fòme dè zame revolisyonè. Men kounye a, nou vin wè ke se pa le menm ka. Paske nou pèdi tout sans de responsabilite sosyete nou. Donk, vin pa gen valè patriyotik nasyonal e de fratènite ankò. E akoz de tout, sa n kapab rele fissure e cassure de sosyete nou, de konfli entèn yo, e nou vin wè ke pale de sosyete yo kounye a, li vin prèske parèt inegzistan. Sa pa vle di ke yo pa egziste, men wòl yo pa ranpli. Pa genyen yon lidè nasyonal ki kapab inifye fòs e mistik de sosyete sakre, e tankou lè Zobop, e lè Plen Kondenn, ke pa defòmasyon rele Vin Benneng. Pa genyen yo, e pa genyen yon inifikasyon de sosyete sa yo. E nou vin remake tou ke teritwa la ap detwi pa les propres fils de la nation. Nou vin remake ankò, nou pa ka genyen yon stabilite nan kèlkeswa enstitisyon yo. E sesi date plis de 50 an. Donk, se la pou nou vin wè ke tout sa ke zansèt yo te travay, yo te kite pou l te kab striktire, nou pèdi yo. Lè nou te vin bò isit la, zansèt nou yo te vini ak tout dyabologos sou yo. Pa kont, yo rapòte ke espri nan tèt yo pa t fouti manifeste san apwobasyon sinyati pa yon lidè avèk tan Tayinos yo ki te abite nan tè sa. Èske w pa panse engratitid nan vizavi pak sa a se youn nan rezon difikilte nou pou nou abite espas sa kòm yon pèp lib e libè, alafwa granmoun e fyè? Pou n kontinye, gen kèk sosyològ ki vle fè konprann ke yon gwo erè mistiko-politik anperè ak bizango yo te fè nan dat selebrasyon endepandans premye janvye 1804 lan, kote ke Desalin ta pral deside repran nan piblik teritwa sa a ki se te Ayiti. Pandan pa gen lontan de sa, te gen pakèt seremoni ak selebrasyon mistiko ki te fèt pou bòne teritwa nasyonal kont tout evantyalite ak enskri endepandans nou an sou vwa linyon ak pwosperite fas ak tout nasyon e sitou nan tout linivè. Apati de move tout kesyon sa, ta sanble nou menm Ayisyen nou abandone nan Sendomeng lan ak tout fòs nou bay Dominiken yo. Pandan tan nou ranbrase non Ayiti san defèt sa n te fè, oubyen tou fè yon lòt pou nouvo non an. Gen moun ki ale pli lwen nan fè konprann ke devlopman Repiblik Dominikèn o detriman Repiblik Dayiti an pa yon aksidan. Kisa w kapab di nan bagay sa a? E nan sa n kapab rele apwobasyon des esprits titilè de ras nwa lan, e sòti an Afrik, e apwobasyon ke pou yo ta jwenn e de espri aborijèn otoktòn yo, lè Tayinos yo, e nou panse ke yo te jwenn li deja. E se sa ki vin mennen alyans antre zansèt esklav yo a Tayinos yo ki te la nan yon peryòd byen detèmine. Donk, se youn nan rezon ki fè ke pasasyon pouvwa lan te fèt. E pandan ke pasasyon pouvwa la te fèt, nou vin wè ke gen espri e mistè e ki manifeste nan teritwa la pa echanj e pasasyon pouvwa de teritwa la. E li trè klè kote ke gen anpil lan zansèt Tayinos yo ke nou venere. Pa egzanp, Klèmezin, Mèt Klèmèy, Mèt Granbwa, e ensi gon pakèt ki ba nou e pasasyon an, e ki fizyone avèk zansèt kreyòl yo. Donk, e si n ap pale de otorite, èske nou rekonesan? Non. Èske nou sonje Tayinos yo? N ap di non. E nou pa elve yo, nou pa janm fè anyen pou yo. Sètadi, les maîtres mystiques de la tradition vodou pa janm fè anyen pou yo. Nou jis panse ke yo te la. E apre sa, bon, pa gen okenn gouvènman ki janm vrèman elve yo. E nou wè menm biwo detnoloji pa janm mete nasyon an lan yon nivo pou n ta fè yon retou e pou n ta remete an memwa Tayinos yo. E sa ki t ap trè enpòtan, ekstrèmman enpòtan, se youn nan pwen fò pou n kapab remanye egregò nou. An pasan, n ap envite w peze ti pous ble a, kòmante avèk pataje konteni an pou kapab ede plis moun wè l. E sitou, sitou pa bliye abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. Se meyè fason w ka ede travay sa grandi, meyè fason w kapab ankouraje n pou nou pwodui e pou nou grandi yon kominote ki bokou pli grand e ki kapab pèmèt nou gade devan e grandi ansanm. Mèsi de konpreyansyon w.